Mwen se Jackson Sylvain, sekretè jeneral de la Ligue de Football des Cayes. Alò, mwen kontan fè ti pale sa avèk nou nan kad reouvèti Lander Gabion. Bon, nou konnen CIC 2021 an, kisa l te bay? Li te bay kan sou Lander Gabion, e tèren an te an piteux eta. Bon, nou tout te konn sa, foutbòl la te kanpe. Jodi a, se 22 me. Alò, nou sou Lander Gabion la, kote n ap fè tout preparatif yo pou pèmèt ke 28 me a, ki se dat reouvèti la, li efektif a 100 pou 100. E nou chita ak ekip yo, nou jwenn dirijan yo e tonbe dakò avè nou. E se yon bouyon boul kominotè ke nou pral ofri a pèp la. 28 me, l ap reouvèti Lander Gabion. Men fò n pa bliye tou, l ap fèt dè mè. Se yon kado spòtif ke lig la bay tout manman yo avèk tout spòtif yo. Se sa ki mete nou la jodi a. E enpresyon nou de tèren an, e n ap gade ke travay yo ap avanse an bon tren. Ou wè kounye a la nou an faz la la, se pelouz la n ap tonn la, ke tout bagay yo ap fèt. Nou kòmanse penti la, e nou kòmanse penti la ke m panse ke avan ke samdi n ap abouti a li, paske nou gen lòt travay n ap fè. Anndan nan vestyè la, nou retabli dlo, kouran, jeneratris nou anfòm. Alò, se il n'est que d'attendre ke piblik lan, yon lòt fwa ankò, retounen sou patrimwàn li. Paske Lander Gabion, sa l reprezante, la, se espas kote Joseph Martelly. Avèk nou Matchavel, Jabwen Rivè la. Matchavel ou Gabion jodi a, dimanch gen match an Avni Foot de Simon Étoile des Jeunes. Ou menm antanke coach Étoile des Jeunes, kòman preparasyon an ye lakay ou? M ap salye tout fanatik foutbòl. Se yon plezi pou nou la jodi a sou tèren Gabion e pou pwochen match sa ki pral genyen ki se 28 me. N ap tann tout moun, pa gen rate randevou sa, se yon sèl randevou li ye, se 28 me. Èske ou prè pou jwe avèk Avni Foot de Simon, ekip Étoile des Jeunes nan? Bon, Étoile des Jeunes prè paske yo konnen se yon ekip k ap travay depi lontan. Nou menm nou pa gen ekip, nou pa pare pou li. E nan ki kategori ke n ap jwe fas a Avni Foot de Simon? Bon, kategori U13 e U15, se kategori sa k ap jwe an leve de rido anvan gran match la. Fanatik Matchavel yo konn Matchavel moute desann nan savann dèyè fò. Nan savann dèyè fò dimanch lan, si w ap jwe pou kiyès w ap gen pou jwe? Bon, ou konnen kolo an, ou konn sa li ye deja, mwen Matchavel nou pa gen kote, yon pati pou nan savann, yon pati pou dèyè fò. Se konsa m toujou fè l, m ap fè l konsa. Lè w pale de yon pati, w ap jwe yon mitan pou yo chak? Yon mitan pou yo chak. Responsab tou de ekip yo okouran? Yo okouran. Yon mesaj pou tout moun nan savann, moun dèyè fò k ap debake dimanch an sou Lander Gabion. Enben, mesaj li ye, se pa rate okazyon sa a, vini an foul, vini chofe nan savann, vini chofe dèyè fò, paske ni nan savann, ni dèyè fò, nou tout se Okay nou ye. Nou salye tout fanatik foutbòl Okay, fanatik Gabyon, fanatik foutbòl nan depatman an. Nou konn sa l ye deja, mwen se Charles Pierre Ronald Duquesneau. Sa vle di jodi a n la pou reouvèti Lander Gabyon. M panse tout moun n ap tann yo 28 ki se fèt dèmè pou vini an foul, vin sipòte yon bèl inisyativ k ap fèt la ant Lasavàn avèk Dèyè Fò k ap jwe epi Matchavel ap gen ti ekip li a k ap jwe. Epi Avni Foot ap jwe avè l, m panse n ap tann tout moun an foul. Kit nou konn dèyè fò, kit nou konn nan savann, fanatik Ketno yo, pou ki ekip l ap jwe? Tout moun konn sa l ye deja, yo konnen nou menm e Lasavàn nou ye, n ap vini la, n ap sipòte yo nan tout sans, n ap jwe epi n ap kotche ekip la tou avèk lòt moun alman, m panse ap gen anpil moun ki pou vin sipòte n la. Apre Ketno, ki lòt foutbolè ki de non ki nou konnen ki jwe nasyonal k ap jwe pou ekip nan savann nan apre Ketno? Nou gen Ronald ki ta sipoze jwe pou nou, nou gen Gerson ki ta sipoze jwe pou nou, nou gen Alman ki ta sipoze bay anprent li tou malgre li pa jwe ankò, men ou konnen li pase de prezantasyon nan yon pakèt gwo ekip deja, epi nou gen plizyè, nou gen Edouard, nou gen plizyè lòt jwè, Freedom, Degosa Freedom, nou gen plizyè jwè nasyonal ki ta sipoze jwe pou nou nan sa k ap fèt la la. M panse sa k ap fèt la la, se pa yon batay l ap ye. M panse se jis pou Gabion repran manm li ankò pou n reouvè tèren an pou tout bagay mache paske nou bezwen sa nan depatman. Yon mesaj pou tout moun nan sa. Non pa m se Joseph Jean Bernard e jwè e Non pa m se Joseph Jean Bernard e jwè dèyè fò. Dèyè fò nan savann dimanch, kòman nou motive nou menm dèyè fò pou match foutbòl sa? Bon, nou trè motive e bon, se sèl bagay jès play la fò l ta fèt nou bay dèyè fò nan savann se de konfrè e se frè nou k ap jwe enpi bèl foutbòl. E kòman w tande mobilizasyon e dèyè fò pou match foutbòl sa dimanch nan savann dèyè fò? Bon, anpil moun mobilize pou vin nan match la. E dèyè fò Lans Avan, nou konnen te gen yon premye bagay deja, epi li te fini 3 a 0. Ou konnen Lans Avan ap vin dèyè revanj la. Bon, se frè nou, epi nou pral jwe, anpi foutbòl. Nan Savann ap vini avèk rara e nou menm dèyè fò, kòman sa ye pou nou? Èske nou gen rara n ap avè tou? Kanmenm m ap debat 4 sodja. Di yo sa. Di yo. Ou menm ki deja nan videyo sa k ap gade l, se Lander Gabion nou konekte atè depi lontan. Tèren sa te kanpe, moun te dòmi sou li, leve apre pasaj tranblemanntè 14 out. Lig foutbòl dè Kay deja kanpe la pou yo reouvri tèren sa nan dat dimanch k ap 28 me k ap vini la, nan menm okazyon fèt manman an. E yo tou pwofite anonse yon match foutbòl ki se pral La Savane dè Kay kont Dèyè Fò. Ap gen 2 rara chak zòn sa yo. Katye popilè La Savane ap vini avèk rara pa l, katye popilè Dèyè Fò ap vini avèk rara pa l pou mete animasyon sou tèren Lander Gabion. Kolon an la, n ap fè w viv tèren Gabion jan l ye, ou menm ki te konn Gabion, ou menm ki te konn espas la. Jan n wè la, yo kòmanse penti, yo kòmanse blanchi espas la pou yo pentire l pou boul la kapab jwe dimanch isi a sou tèren Lander Gabion, Lan Savann, Dèyè Fò. Nou pral envite w koute jwè ki pral jwe pou Nan Savann ki pral eksprime yo kòman sa ap ye pou match la. Jwè ki pral jwe pou Dèyè Fò pral pale kòman sa ap ye pou match la. Ou menm k ap swiv Kolon, abòne paj Facebook sa, abòne chanèl YouTube sa, pataje, kòmante kote w ap swiv nou. Ou menm k ap swiv nou, kèlkeswa kote w ap swiv nou, se tèren Lann dè Gabyon, vil Okay, se la nou ye. Lè w gade Amerika, lè w gade Amerika ekip premyè divizyon, gade Juventus ekip premyè divizyon, gade sa yo. La, m panse sa k ap fèt la la, se pa yon batay l ap ye. M panse se jis pou Gabyon yo pran manm li ankò pou nou ouvè tèren an pou tout bagay mache paske nou bezwen sa nan depatman. Yon mesaj pou tout moun nan Savann k ap debake vin nan match foutbòl sa. N ap di yo tout vin an foul, jan yo konn abitye fè l la, yo konnen nan Savann e lakay mwen, n abitye defann li, vin an foul, vin sipòte ekip la, e pa nan batay n ap vini, y ap byen, m panse ap gen rara, ap gen anbyans, ap gen DJ. Vini, vin amize nou, vin sipòte ekip nou, vin fè bri dèyè ekip nou. Wè, mwen se Kamera Yuda e m ap di nou afè premye nivo a se yon bagay de ho nivo. Bon imaj. W ap lage?